sot andeyò, m pa ka gade. Yo pran sou mwen, yo vle flenge. Sa pase mesye? Yon moun ou di w pa renmen andeyò, kisa w ap renmen? Wè, si se lavil m te ye la, si se lavil m te ye la, si m pa gen kòb chabon la, grangou te ka touye m. Gade m gen de twa bout patat anndan an la. Dèske se andeyò m ye, m kouri vin nan raje a la. M vin dèyè de twa bwa, m al mete l bouyi. Pou moun di m pa renmen andeyò, moun sa a genlè fou. Vin andeyò frè m nan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ti John, Ti John, lage kamera! Mezanmi, frè m ban m fon chita, e jèn gason an, yo mèt apiye w la. Boy, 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 boy! Sa genyen frè? Pwoblèm wi frè. Sa genyen? Depi m di w pwoblèm, pwoblèm frè. Sa k pase menn? Epa a pandan m al tcheke w anlè a menn m wè madanm ou ap rantre ak yon lòt nèg anndan kay la frè. Oh, sa k pase frè? M ap tann yo fini menn. Kòman w ap tann yo fini an? Madanm ou m di w wi frè. E lè w di madanm mwen an, a vle di ou vle m al lakay la la, m al fè malè sou li? M poko fin viv non frè m.